Bonjou, bonswa entènèt. Nou deja konnen non m se Don Robert 86. M pa fasil pale sou rezo sosyo yo. Nan semèn sa a, m t ap swiv yon Ayisyen ansanm avèk an kèk Chilyen ki t ap fè kèk entèvyou. Alò ke Chilyen yo toujou ap mande Ayisyen yo, èske Ayisyen yo pa konn li avèk ekri? Paske mwen menm m konn arive, yo konn poze m kesyon sa a alò. Yo konn mande m, èske Ayisyen yo konn li avèk ekri? M konn ap mande yo poukisa, se paske yo di konsa ke gen kèk konpòteman ke Ayisyen yo genyen, yo twouve ke konpòteman sa yo, yo pa rezonab. Gen yon Ayisyen ki te lan konferans ansanm avèk kèk Chilyen sou entènèt la, epi Chilyen an te poze l kesyon sa a. Misye te bay yon verite ki egzat. Kote ke verite a, li frase tout moun. Mwen menm pèsonèlman, verite a pa frase m, paske mwen menm, m dakò ansanm avèk sa misye di an. Kote ke Chilyen yo te mande poze misye kesyon sa a, ebyen misye te di konsa ke 90 pousan Ayisyen pa konn li, pa konn ekri. Wè, alò, lè misye fin lage sa, tout moun pèsonèlman sou entènèt la, yo pran rele, sitou Ayisyen, yo pran rele, yo di wi, misye ap denigre nasyon parèy yo, misye se Ayisyen, li pa sipoze di sa, men non, gon bagay ki rele konsyans an pwofesyonèl, gon bagay ki rele konsyans imen, ou menm fò w kapab degaje l konsyans ou, paske se sa ki pral ede w fè yon, se sa ki pral ede w yon òm oubyen yon fanm, ok, nèg la li bay verite, alò se sa ki enpòtan, reyèlman vre sa l di an se sa li ye vre, paske lan peyi nou se 90 pousan moun pa konn li pa konn ekri, e se sa k fè ke peyi nou li rive lan nivo sa, se paske moun yo analfabèt ki fè ke peyi nou li rive lan nivo sa. Ok, alò nou pa bezwen kòmsi diskrimine misye paske misye li mal pale, non, nou menm Ayisyen, nou, sa ki rele konsyans lan, nou pa fè efò pou nou aplike l, ok. Misye li byen pale vre, paske gen anpil Ayisyen, kèlkeswa kote yo rive, ok, yo konpòte yo mal. Paske la fason yo konpòte yo a moutre ke moun nan li pa konn li, li pa konn ekri. E se sa k fè ke menm Ozetazini oubyen Kanada, e Ameriken yo toujou ap poze tèt yo kesyon sa, sa k fè èske se nwa yo ki toujou ap fè sa ki mal? Èske se paske yo pa konnen e lang lan oubyen ke èske se paske yo pa fòme? Wè, alò ke li vrèman enpòtan nou menm ki Ayisyen, nou vwayaje n al nan yon peyi ki pa peyi nou, li enpòtan pou nou kapab konpòte nou byen, paske depi nou konpòte nou byen, lè sa ap di nou konn li, nou konn ekri. Ok. E menm jan ansanm avèk ke si nou gen yon pitit, pitit la li, pitit la se vòlè l ye, lapolis vini lakay nou, li vin arete timoun nan, Nou pap sere timoun nan pou n di konsa ke o pitit mwen pa vòlè, pitit mwen non. Si eta peyi nou pa bon, fòk nou di li pa bon. Reyèlman vre li pa bon vre. Fòk nou degaje konsyans nou, sa pèmèt nou ke sa pèmèt nou ke nou gen yon bon konsyans e sa pèmèt nou tou peyi nou ale vè lavans. Ok. Alò pa diskrimine Ayisyen an ki pale konsa. Ke li bay verite, pa manje l, paske m wè gen plizyè moun, apre ke misye fin voye videyo a, m wè gen plizyè moun ki ap fè kòmantè, m wè gen plizyè moun, gen yon demwazèl ki ap dechire kò l, men non, fòk nou chache konsyans nou, sa l di an se reyalite l ye, paske nou konpòte nou mal, ok. Alò se mesaj sa m te pote pou nou, nou deja konnen deja se Don Robin, si nou vle pran mesaj sa n ap pran l, men si nou pa vle pran l tou, e nou konnen, ok, tchaw.